prezidan, bagay sa lage w nan bagay sa nèt menn. Shit, bagay sa bon anpil menn. Ooh. Bagay sa bon anpil wi menn. Shit, shit, shit. M ap byen pase ladann nan wi. Ooh. Ay, ay, ay. Ay. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm pou ti jèn nan Brezil. Mwen m toujou ap bwè. Bwè a fini nèt. Yo, ti Chetny. Pa nou pa janm wè Dejan non. Dejan? Pa janm wè l tou non, m pa konn anyen non. Ebyen fò nou ba misye baz. Pandan nou bò lakay misye, ann tou pase kote misye. Sa misye pa pi lwen la? Wi, devan la wi menn. Ebyen nou ann rive wè misye. Men pa cho non la, nèg la e kolòn nou li ye. Bagay konsa li ye donk. Yeah. Si ti kòk sa pa fini la, mesye n ap bwè tout nan men. Mwen m pa bon ankò, m poze papa. Se kwè gen moun la. Chen pa janm pa frape isit la. Gad yon peyi mesye. Se pwoblèm sa yo papa. M pa wè si gen moun la non. Ou fè kout la non nèg. M pa konn jan nou fè non papa. Ou konnen m pa konn vin lakay misye fasil papa. Ou genlè pa ret kote ki gen baryè. Lakay ou pa gen baryè? Monchè men m kwè misye la. Misye rete. Bwata di mwen, Dejan est à qui? Podi? Ta. Oh, dènye grenn. Milyonè, milyonè. Gen la piti. Milyonè. Pa janm ba nan telefòn. Pa janm ba nan telefòn. Pa janm ba nou baz non. Sa gad la milyonè. Avanse papa. Afachka, afachka. Kounya la, pandan l ap gade. Depi ou bay sa la tout bagay rete. Wi, tout bagay bon. Bon. Pou dènye lè. Wi, sa pi bon pou mwen la nan moman la. Kounya la, sa w konnen, la bon fon l bezwen al frape wi. Ti tèk. Pa swa avè m, pa m fè nan lavi m non nèg. Levanjil m ye papa. Bon m fè bagay nan lavi m non papa. Ou menm wi. Depi m ne, bon m bat labwèt. Ou pa gason, ou pa gason. Bon m bat labwèt nan lavi m non ti jèn. Bon bagay sa bon, ou pa janm fè l? Menm, bon m fè bat labwèt nan lavi m non nèg. Se sèl defwa. Bon m fè bagay, bon m fè bagay sa. Eh non, e konsa wi, konsa ou toujou ye, ou pa janm fè l. E lè w bare w ap konn kòman w te ye. Sa bon pou mwen anpil la wi menn. Bagay sa bon pou sa l gen la a? Li konnen, li menm ki konnen menn. Sa w gen la a? Pa gen anyen menn, bagay la bon pou mwen anpil menn. Yo, pandan nan ba nou, mwen m pa janm wè w menn, epi m di ti chet ann ba w baz menn. La, m anndan la menn, poze m la menn. Woy, m rive lòt bò a menn. Fè m ka ouvè baryè a non. Sa k pase? Sa m konnen, ou konnen m pa abitye vin lakay ou. M konn vin fè manje lakay ou. Yon nèg ki pa ret nan kay ki gen baryè, derespektan nèt. E ti granmoun sa a, pa di m se madanm ou. Non monchè, li pa madanm mwen. Sa li ye? Grann mwen. Yon grann ou. Grann mwen. Li natiralize? Grann mwen. Brezilyen, Brezilyen brezilyen pa bat lapwen. Damn! Brezilyen pa bat lapwen. Mwen m pa prete l paske misye di l pa bat lapwen. Depi yon nèg pa bat lapwen, m pa kote. Non, m pa ba. M pa kote. M pa kote. Konsa l ye. Pa gen pwoblèm. Se sèl devwa. Se sèl. Shit, shit, yo ba yo la menn, nèg yo gentan ale la menn, 3 se byen m gentan kanpe la, m pap ka ret la konsa la non, apa m akonpanye yo pou mwen menn, yo ba la la. Yo ba la la, aksyon l ye la, m sou aksyon la. Aksyon l ye cheri, ale, yo ba la la. Ooh. Bagay la nan aksyon li. Ti chyen. JP se nèg ki tèlman gen may. Ou wè misye di l pa janm bat lapòt non. Nèg la di l pa bat, li ret la. Li ret la konsa nan fouk li. Sa l ap fè? Ban m di w. N ap al la, n ap retounen. N ap tounen. N ap tounen. Paske jan m wè misye t ap manyen la, misye pa kapab frape menm. Ann tounen. Wè twò rapid. En ti pa, de ti pa. Twa ti pa, kat ti pa. N ap kenbe l kanmenm.